Bonswa tout moun, se DF Lachoute ki back ansanm avèk ou nan yon nouvèl videyo. Nou gen lontan nou pa lage videyo sou chanèl la, nou te gen yon ti pwoblèm, m ap di w pwoblèm nan rezoud. Fwa sa, prèske chak semèn n ap jwenn yon videyo sou chanèl la. Bon, jodi a mwen vin pale w de RPM avèk CPM chanèl ou a. Ou menm ki monetize, ou pa konn kijan e pou verifye konbyen kòb ou fè avèk CP, CPM nan avèk RPM nan, jodi a mwen vin montre w kijan pou verifye l. E sa pral mande konbyen kòb ou fè pou 1000 view, ou konnen RPM nan sinifi revenu par 1000 e CPM nan siyifi coût pour 1000. Bon, m ap di w, ou menm ki fè abòne avèk chanèl la, m ap remèsye w anpil, ou toujou sipòte nou e kontinye sipòte nou. E ou menm k ap gad videyo sa ki pa abòne, m ap di w mèsi paske sa n ap di w la enterese ki fè ou vini gade l ansanm avèk nou. M ap di w touswit ann antre nan videyo a. Ou prale sou Google Chrome ki sou telefòn ou an. W ap mete, lè w fin rive sou li, w ap make www.youtube.com. Jan nou wè l gentan moute la, ou klike sou li. Ok. Lè w fin klike sou li, ou ale tout adwat. W ap wè 3 ti ba. E 3 ti ba. Bon, m pa konnen an ki e lang telefòn nou an ye, pa m nan se an fransè, menm si pa w la an espanyòl, an anglè, kèlkeswa lang nan, e swiv avè m pou te ka fè l. W ap mete vèsyon pou òdinatè, jan nou wè l la. Vèsyon pou òdinatè. Ok. Mete vèsyon pou òdinatè. Kounye a li voye nou nan faz sa konsa. Ou prale adwat e w ap wè e foto pwofil ou mete sou YouTube la. M ap di w, si w pa mete foto pwofil, w ap wè premye lèt ou mete a. M ap di w w ap klike sou li, men ni. Epi tou, m ap di w, gen plizyè fason ke ou ka verifye l. Plizyè fason ou ka verifye konbyen kòb pa w la vini. Bon, èske m ta sipoze montre nou tout fason? Non, m pa vle fè videyo a twò long, m ap pran yon sèl fason ansanm avèk ou. Sèl fason an, w prale sou votre chaîne. Ok, lè w rive nan votre chaîne, e w ale nan personnaliser la vidéo. Ou klike sou li. Kite l mache. Ok, la, lè w rive la, w ap wè li voye w nan tablo a konsa. W ap wè l voye w nan tablo a konsa. Ok. Ou prale nan, ou prale nan siy videyo a. Non, e pa nan siy videyo a non, eskize m. Ou prale nan analistik. Ou prale nan analistik e chanèl ou a. Sa vle di, si w pa, si telefòn ou an an espanyòl, ou prale kote, ou pral wè konbyen view ou fè nan yon jou, konbyen è de vizyonaj ou fè nan yon jou. Men ni ti siy sa, ni ti siy sa ou wè la, ou klike sou li. Ok. Ok, mwen lè m rive la, w ap wè votre chaîne a enregistré 10 547 vues au cours de 28 jours. Sa se pou 28 jou. W ap wè pa m nan se 10 K, w ap wè è de vizyonaj la se 444, w ap wè abòne m desann, e w ap wè vos revenus, paske chanèl sa, èske l gen 3 jou? Bon, m pa kwè l gen 3 jou depi l monetize, chanèl sa fèk monetize. Se pa sa ki enpòtan ansanm avèk nou. Ou prale nan revni. Bon, m ap di w si telefòn ou an an espanyòl, nan lòt lang, m pa konn sa l ap make, men nan sa ou prale nan sa, jan ou wè l la, ou klike sou li. Ok. La, lè w fin klike sou li, w ap wè. Vos revenus estimés, pa m nan se 1 dola 96. W ap wè RPM nan ki siyifi revni pou 1000 e li se 0.19 dola. W ap jwenn men CP, men RPM nan, men CPM nan. CPM nan sa e coût pa 1000. Sa, CPM nan, men w ap wè CPM pa m nan se 6 dola pwen 2 santim. W ap wè l. CPM nan se coût pou 1000. Sa se pou 1000 view. E konnen nan 1000 view sa, konbyen k monetize ladan l. Sa se pou tout view, sa e sa k lajan pou tout view ki e monetize a. Sa se pou tout view ou konnen ki monetize sou chanèl ou a. Se li menm ki pral kòb la. Paske CPM nan, ou konnen, e lè YouTube fin analize tout view yo, lè l pral fè, pral di w konbyen kòb ou fè nan jou a. Kòb ou fè a, ou konnen l ap divize l pa 45. Ou konnen ou menm ki mèt videyo a, w ap gen e 55 pousan nan kòb la, epi tou, e YouTube ap pran 45 pousan nan kòb la. Ou gen dwa wè CPM ou an, yon pil kòb li ye, epi tou RPM nan, yon ti kal kòb. Lè YouTube peye w, li vin yon ti, e nan revni an, li vin yon ti kal kòb. Ou konnen si w fè Si w fè 20 dola nan yon jou, YouTube ap divize 20 dola pa 45. A vle di konsa, l ap pran 45 pousan nan 20 dola, epi tou l ap ba w rès ki rete a. Men sa se, w ap wè nan analitik la, paske sa poko moute, w ap wè l make données en cours, traitement. Sa se pou 17 a 18. E ki lè ki te 17 a 18? M pa raple m. E w ap wè se 1 dola 75, imajine w, lè w gen 1 dola 75 epi RPM nan se, eskize, se 7 dola 50 epi tou e RPM nan, sa e coût pa 1000, sa se coût pa 1000 nan se 1 dola 50, sa vle di si YouTube retire pa l la, m ka gen 1 dola 50, sa pral depan. Sa pral depan, m ap di w, gen yon pil lòt bagay detay m te ka ba nou, koz m pa vle fè videyo a long. Si gon bagay ou pa konprann, just kite nan kòmantè a, epi pou m te ka di w, men kisa, men kisa. Jan mwen toujou fè l la, mwen toujou kite nimewo telefòn mwen nan deskripsyon an. E si w gon bagay ou pa konprann, ou ka ekri m sou WhatsApp, w ap jwenn mwen epi m ap reponn tout sa ke ou pa konprann nan. E semèn k ap vini, m pral di w men konbyen sa e videyo les plus rémunératrices. Sa e videyo ki gen plis anons, ki plis pase sou yo a, w ap wè se 1 dola. Bon, detay sa yo, m kwè m ap pran yo nan pwochen videyo ansanm avèk ou. M ap di w mèsi a ou menm ki te rete nan fen videyo ansanm avè nou. E m ap di w toujou motive gade videyo nou yo. E si w gon bagay ou pa konprann, ou pa bezwen di vye pawòl nan kòmantè a. Just sa w pa konprann nan di ou pa konprann li e n ap fè tout mwayen posib pou nou te ka ede w. Paske CPM chanèl ou an ka e chanje chak jou. Ou ka wè jodi an li moute a 6 dola pwen 2, demen si Dye vle li desann a 4 dola, a 2 dola, 1 dola, oubyen tou li moute a 10, 11, 12, ni RPM nan. Nan RPM nan, jodi a ou wè l ka 1 dola, demen si Dye vle ou wè l 3 santim. M ap di w, se travay pou travay epi pou te ka fè kòb sou YouTube. Se travay pou travay. M ap di w, se DF Lachoute ki te ansanm avèk ou. M ap di w babay, tchaw tchaw. N ap jwenn nan yon lòt videyo.